kraze flite grenn dimi nan je. Misye pral kraze peyi. M pral flite grenn dimi nan je. Paske istwa pa isit e nou kesyon. La pral grav wi. On ekip. Madam, mesye, bonjou. Nou pa ka. E bagay yo melanje jodi a. Nou pa ka. Nou gen anpil bagay pou nou pale paske On ekip. E nou pral flite grenn Jimmy Danger. Jimmy Danger, e madam, mesye, e ki etanke aksyonè, Nou pa ka. E misye koze anpil pwoblèm. Dezyèm reyalite. Misye ansent yon kouzen li. Nou pa ka. Nou pral pale de sa. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pa ka. Adan li pral chanje w la. Anpil respè pou nou. E maten an la nou vin flite grenn Jimmy Danger. E pa bliye m salye w. M di w bonjou oubyen bonswa. E sa pral depan de kilè w ap gade videyo a. E maten an la nou gen anpil bagay pou n pale paske Jimmy Danger misye koze anpil bagay. M vanpinye. Misye ansent yon kouzin li n ap lage l jan l ye a. Anmède le monde. Se sa la reyalite. Dezyèm reyalite. E nou gen anpil bagay pou n flite grenn Jimmy Danger maten an. M pa achte figi pyès moun isi. Flanbe m flanbe bouda m. Avan m benyen la mesye dam, nou pral flite grenn Jimmy Danger. Misye pral kraze peyi a. Ok, jan m te di nou an, Jimmy Danger antanke aksyonè. Se sa la reyalite. E antanke. Dezyèm reyalite. E kòman m ta ka di sa ankò? Mesye dam. Pa janm pa fache mwen menm. Jimmy Danger mande matant li e pou ke li e. M prèske pa. Sòti avèk kouzin li. Fache, e konsa m ye. Wi e m prèske. Mesye dam, fò m di n byen. Jimmy Danger pa di kouzin li an kote l prale avè l. E nòmalman, kote Jimmy Danger antre avèk kouzin li an, lè kouzin nan poze Jimmy Danger kesyon, S on pakèt blan. Epi, misye kòmanse ap pale. Men kouzin nan pa aksepte. Jean Pierre. Jimmy Danger pa gon goud, Jimmy Danger antanke aksyonè menn, misye pa gon goud nan mouda l. Ou konprann? Ou wè bouk sentiwon sa? M pa vle ak Ayisyen ankò. Ya. Sa koute nou chè brother. S on pakèt blan. Sa li vann. Wi e ou pap ka konprann mwen paske m pa vle ak Ayisyen ankò. 500 dola ameriken. Avèk blan gran pa. Se mwen k ap pale, se mwen ki gen cho wi. Mwen ki gen cho wi brother. S on pakèt blan. Jimmy Danger. Jodi a n ap flite grenn. Kraze konferans lan. Feedback ki tonbe e pou moman sa yo la. Dezyèm reyalite. E se ke kouzin nan e li an kontak avè m. Sa ka fè nou tande vwa e kouzin nan k ap pale wi. E. Misye pral kraze peyi a. Ann gade, ban m flite grenn Jimmy Danger avan. Sa. E sa. E. Jimmy Danger, benyen m ta pral benyen brother. Men m pa wè rezon Jimmy Danger antanke kouzin ou brother. Kote nou pral fè nan lanfè? Pou w ansent li. E mwen k pi gwo atis nan lanfè a. Mwen k gen cho brother. M tande gen cho, sesi sela. Bon mwen menm, e m ap vini avèk Zayi Fòkè la. M gen pou m vini avèk Zayi Fòkè. Paske sa w panse w ye Jimmy Danger? Jimmy Danger ou pa anyen non frè. M tande Jimmy Danger gen bèl kay, li gen bèl mikwo, nou menm nou depanse pou nou gen studio isi a. Hein, toutalè la nou pral gen envite nou la e ki pral vini isi a pou l vin pale. Bagay la pral grav wi. Ou konprann paske e mikwo sa sèlman. Mikwo sa a bon bagay. Sa a koute 3000 dola. Se sa la reyalite. Mentenan, nou vin ladann pou n flite grenn Jimmy Danger. E kouzin nan mesye dam, li rele m, epi l ap pale avè m pou l ap eksplike m e kisa Jimmy Danger fè l. Sa boulvèse m. Men se benyen m ta pral benyen, men m oblije vin flite grenn Jimmy Danger la, e pou konsyans misye ka repwoche l, pou l pa pwodui bagay sa yo. E sitou nan milye kote l ap viv la. E kite m raple nou, Jimmy Danger te fè yon ti tan Sendomeng. Nou pa ka. E kote ke li te fè l maw, maw. Jimmy Danger te pase nan raje. Nou pa ka. E aprè aksyon sa l te fin fè a. Nou pa ka. Men kounye a la, e Jimmy Danger nan mawon. Sa la reyalite. Kote li ye. Jimmy Danger nan mawon mesye dam. Nou pa ka. E n ap mande moun ki jwenn Jimmy Danger. Nou pa ka. E fè n konnen. Nou pa ka. N ap kite nimewo nou. Nou pa ka. Nou ka kontakte n. E nou gen WhatsApp. Ne yo ka rele nou. Nou pa ka. 8 14 86 97. Kontakte nou epi pou ke nou pale. Depi n jwenn Jimmy Danger, mesye dam, m ap fè n kado 5000 dola ameriken. Ou konprann? Paske misye, m bezwen misye. M bezwen Jimmy Danger. Ok? E jan m te di nou, Nou pa ka. Nou gen envite. Nou pa ka. Donk, envite a, li pral vin nan mikwo a. Nou pa ka. Pou ke li pale, mesye dam. Ok? E mikwo an pou ou. Vin ouvè kò w, studio ou se pou ou. Studio. Bon fanatik yo maten la m nan studio a la. Nou pa ka. Flite grenn Jimmy Danger. Nou pa ka. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Bon tout bagay anfòm pou mwen la maten la se flite grenn Jimmy Danger. Nou pa ka. M pral flite grenn Jimmy Danger. Nou pa ka. Paske isi bwa pa isit e nou kesyon. Misye pral kraze peyi a. E nou kesyon isit. E, m ap raple w ke Nou pa ka. mwen menm, E nou kesyon isit. Nou pa ka. Materyèl pou m flite grenn Jimmy Danger. Pa bò isit. Ah, se mwen ki sa. M ap flite grenn Jimmy Danger isit. Ok. Jimmy Danger. Nou pa ka. Misye ansent yon kouzin li. Kòman w wè sa k sa? Nou pa ka. Sa son malfektè. Jimmy Danger, m ap vin pou ou. M ap flite grenn ou pa bò isit. E mwen ki gen cho isit. Nou pa ka. E mwen ki gen cho isit. E mwen ki gen cho isit. M ap flite grenn ou. Sa yi, m ap vin pou ou wi. E mèt la, e mwen m pa janm pa fache mwen menm. M ap souri m fache, e konsa m ye.